Nan Pòtoprens, Dèlma, Ayewopò, nou tout nèt, nou pral pran lari a 2 zè tapan pou n jwenn libète. Depi yè a 2 zè l blese, m vini avèk li la, m peye 1000 dola anbilans mennen l vini. E la aktyèlman, m pa reponn ke m di m p ap ka peye, e la aktyèlman li koumanse, yo te koumanse lave men an pou li, yo di konsa yo p ap travay, yo mete l deyò a tout sewòm nan. Men m sipoze ke si yo p ap travay pou men sewòm nan ka sipoze kole sou li, epi si yon kote pou li kouche pou sewòm nan ka mache, men pou pandan y ap mache konsa se yon pwoblèm li. M ap pran lari mwen menm. Lopital la reskonsab tout moun nan peyi a. Se sèl lopital sa nou gen kòm referans anndan peyi a. Si yo kidnape doktè a, lopital la pral fèmen e manman m sa m pral fè avè l? Tanpri, Jovenel, premye minis lan, chèf de lapolis la, minis jistis la, m kwè sekirite peyi a se nan men nou li ye. Nou konn tout enfòmasyon anndan peyi a. Degaje nou pou nou bay doktè a kote yo mete l la. Paske mwen menm manman m pa ka mouri paske li fè yon ACV, li gen 17 jou depi l nan oksijèn. Manman m pa ka mouri. Si doktè a pa libere manman m ap mouri. E l ap mouri sou kont gouvènman paske gouvènman konn tout enfòmasyon nan peyi a, li dwe chèche kote doktè a ye. Fè peyi yon chans! Nouvèl Télé Pam san filtè.